E lasosyete, sa k ap fèt, kòman nou ye? E m espere chak grenn nan nou anfòm. M salye nou avèk pouvwa Granmèt la. Avan m kòmanse, m ap pwofite okazyon sa a pou m salye lasosyete e pou m salye kèlkeswa moun imaj sa oubyen videyo sa oubyen pawòl ki ka pral di yo deranje, paske de tanperaman, nou konnen sa a se pa Ba Marasa. E m p ap bliye di nou tou, non pa m se Ba Marasa, moun tout moun, 2 zewo pa gen revè, fò konnen m bon pa renmen m. Nan tout peyi, 2 plis 2 bay 4. Elèv ki sou lekòl la, l ap chita nan ban devan. E pa janm gen moun k al lekòl oubyen legliz pou granmesi. Wè sa m di w? Nenpòt moun ki anba yon peristil, s on bagay l ap fè. Ou gen yon entansyon. Jodi a m wè gen yon seri de ti vagabon. Yo ka fè nenpòt moun, a nenpòt lè, e a nenpòt ki moman, nenpòt ki bagay, e tout moun ka aksepte. Non, gen bagay jounen jodi a, ou ka fè Jan l aksepte, ou ka fè Ti Pyè l aksepte, ou ka fè Jozèf l aksepte, men w ap fè Ba Marasa l p ap aksepte l bòdè, paske nou grandi konsa de tanperaman. Jodi a, m vle pale de yon ti vagabon ki rele Boss Benz. Misye pa gen respè pou moun menm. E misye pran nimewo telefòn mwen, misye lage online. Ok. E misye ap di yon pakèt bagay. E kote ke misye ap fè yon pakèt moun rele m atravè lemond antye. E m panse la, e brother, m p ap ba w manti, ou trè mechan men. Men ki pwoblèm Boss Benz gen avè m? E misye te gen pou l vin nan Ba Marasa Show. E misye te gen pou l vin nan Ba Marasa Show. Epi misye rele m avan show an, misye di, yo, e Ba Marasa, fò w fon jan la pou kanpe anfas Carel Pèda Guy Wewe avè m pou n blo nèg yo. E la pwoblèm mwen pral kòmanse, m di, o, pou m kanpe anfas Carel Pèda Guy Wewe avè w pou m blo nèg yo, sa nèg yo gen avè m brother? M pa gen anyen avèk nèg yo, m pa konn nèg yo, nèg yo ap fè afè pa yo nan bò pa yo, m ap fè afè pa m nan bò pa m. E since then misye gon feeling k ap devlope lakay misye, misye ap ban m move jan, epi egzakteman sa rive nan show a, tout moun ki t ap gade n ap wè lè misye pral pale mal de Carel Pèd, de Guy Wewe, m di misye non, ou pa ka pale de nèg yo konsa. Misye apre sa, relasyon mwen menm a misye fini la. E answit, Boss Benz, pandan moman kowona misye kite Kanada pou misye rantre Lèzetazini. Men fò m di w depi avan misye te kite Kanada, misye te gentan pran yon DUI. E boksè a te nan machin, boksè sa m pral pale nou an te nan machin ansanm avèk Boss Benz. Epi misye pa ka kondwi, misye pa gen aksè pou l chita dèyè yon volan nan Kanada. Epi misye fè demach li rantre Lèzetazini. Men, pandan misye rive Lèzetazini, fò m di nou klèman ke se boksè, boksè ki rele Berman nan, ki fè tout bagay pou misye. Ki bay misye kay pou l rete, ki bay misye machin pou l woule, ki bay misye manje pou misye manje, ki responsab misye. Men, si yon nèg responsab ou, an lon e an laj, èske w ka ap mache dèyè do nèg la pou w ap pale l mal? Non, li pa posib. Boksè a di, brother, e, ou p ap ka ap pale m mal, paske misye menm rive nan yon nivo kote ke misye ap mache di moun ke boksè ap fè maji pou li. Kijan yon nèg k ap ede w, kijan yon nèg k ap sipòte w ka fè ap fè maji pou ou? Hein? Li pa fè sans. Boksè a, sa boksè a pral fè? Misye pral pran ti pake rad Boss Benz, misye pral pran ti malèt Boss Benz ke l te ba l yon chanm lakay li pou l rete, misye pral pran mont ke l te gen nan men Boss Benz, misye pral pran chèn ke l te gen nan men Boss Benz, misye pral pran televizyon pitit li ke l te prete Boss Benz. Epi misye pral di Boss Benz, thank you so much, kite kay la, paske Boss Benz menm rive nan yon nivo, ou sonje ti fanm misye te gen la, fè gwo jalouzi, li panse e boksè a nan fanm ni. Ou wè sa m ap di w? So, boksè a ap di Boss Benz, fon ti kite kay mwen, tanpri souple. Boksè a met misye deyò, lakay li. E misye pral jwenn yon patnè swadizan k ap fè imigrasyon e yon pakèt lòt bagay pou al ede l ki fèmen kay pou li. Boss Benz abite la nan Tamaren an. Nan yon ti geto, nan yon ti bagay. E la misye abite. Yon lòt bagay m vle di nou. Kèlkeswa nenpòt moun misye ap vann nou la ki fè imigrasyon, avan nou tcheke moun sa pou l ta fè yon travay pou nou, fòk misye ta pwouve nwa si blan ke Boss Benz gen papye nan peyi a. Paske Boss Benz, misye kite Kanada, paske si misye rantre Kanada kounya la misye sipoze ateri nan prizon rapid vit. Wè, misye sipoze ateri nan prizon rapid vit. Paske leta kanadyen, lajistis kanadyèn ap tann Boss Benz la. E misye vin rive nan yon optik kote ke misye pa pa deside tounen Kanada, paske tounen Kanada se prizon. E si misye rete Lèzetazini, misye ap ilegal. Ebyen, jodi a Tonton Rick, sa m vle vann ou. Jodi a lè w fè tout vi w ap brag, jodi a lè w fè tout vi w ap voye monte, jodi a lè w fè tout vi w ap reprezante yon imaj ke w pa ye, ou gen pou w peye konsekans lan. Jodi a kot chèn ou te konn ap vann yo? Jodi a kote mont ou te konn ap vann yo? Jodi a kote bèl tenis, bèl bagay, machin yo? Jodi a boksè a pran tout. Bon m garanti misye fon foto avèk yon mont la. A yon mont nou te konn wè l deja l pa kapab. Jodi a, li pwouve klèman e pa byen materyèl ki bagay la. Range Rover yo t ap kouri a yo pa pran l nan men w. Yeah! Yo pran l nan men w. Jodi a, an kalite de moun ki swa yo pa anyen, pa gen anyen k rete non. Paske ou itilize byen materyèl pou fè moun wè tèt ou. Wè sa m ap di w? So si se Range Rover w ap vann ki pou pèmèt ke w egziste nan yon sosyete. E ti jèn ki Lasalin, ki Dèlma 2, ki Site Leto, ki poko menm gen aksè pou posede yon bekàn. Ti jèn sa a li pa moun? E ti jèn ki egziste nan Matisan, ki pa menm gen yon dola pou l peye yon kamyonèt, oubyen ki poko menm wè, gen moun an Ayiti ki egziste nan yon zòn ki poko gen aksè pou l wè machin devan je l non, moun sa pa moun? Donk jodi a e pa Range Rover l te ye tonton, e pa mont li te ye, e pa bagay, e se, e ou menm ale pi lwen ap vann bagay yo, yo pa pou ou. E sa k fè m di boksè a bravo brother. Bravo! Bravo brother. Paske on nèg ou pa ka pran pozisyon pou kanpe anfas tout moun nan yon sosyete, w ap denigre yo, alò ke imaj w ap vann nan li fake, li pa orijinal. M panse w trè mechan brother. E m pa swete mal pou ou non, men w wè sitiyasyon w ap deal avè l lan la brother, se sa k karma man. Sitiyasyon w ap deal avè l la la se sa k lavi a brother. E sèl 2 zewo k pa gen revè, lavi a gen revè. Jodi a w t ap mache di, Guy Wewe pa anyen, Carel Pèd pa anyen, tout animatè pa anyen, tout sesi pa anyen, Michel Martelly lòbèy, sesi sela lòbèy. Ebyen jodi a ou l ye. E ou menm kisa w ye? Hein? Sa w ye? Jodi a ou pa wè ki moun ou nèg kòmsi yo. Ban m yon chans menn, m pa gen anyen avè w, poukisa w ap pran nimewo pèsonèl mwen lage, fè tout moun ap rele, sa e mechanste menn. On nèg ki t ap ede w, on nèg ki te nan yon pozisyon l ap sipòte w, ou bliye bonè brother. Ou wè sa m ap di w? Yeah, ou pa ka osi mechan konsa menn. Donk jodi a ou lage Lèzetazini de bra pandje paske w pa gen menm yon ti pyès ou pa gen, ki pa yon pwoblèm non. Paske nou tout k ap viv la, nou te ka pa gen papye, nou te ka, tout moun k ap viv san papye yo m salye nou, rete moun nou ye a pa chanje pa papye ak pou fè yon moun. Donk jodi a lè w te konn ap gade jodi a w pa ka al Kanada. Oubyen otomatikman w ta parèt sou fwontyè lan oubyen w ta parèt nan èpòt lan, y ap mare w. E w p ap janm gen aksè pou w tounen bò isi a ankò. Lèzetazini. Wi ou ka dòmi nan rèv ou, ou wè Miami, ou wè New York City, men tounen bò isi a never brother! Vagabon sal. Pa janm, pa janm panse w ka derespekte moun. Jodi a pèsòn moun pa anyen. Jodi a pèsòn moun pa vo anyen nan zye w. Jodi a tout jan nèg yon moun kanpe l pa bon. Sa e mechanste brother. Ou wè sa m ap di w? E mechanste. Li pa nòmal. Jodi a mwen menm m pa m pa m pa vle pale jan m ap pale a non. M pa ta renmen vann sa k ap vann nan la non. Men yow, si w si w si w si w si w si w foure men w nan bouch nan bouch nan bouch reken an expect ke l ap mòde w. Si w foure men w nan bouch yon bèt ki gen dan expect ke l ap mòde w. Misye ka gen 2 3 zan an plis oubyen 5 an maksimòm. Misye ka gen 5 an maksimòm an plis mwen. Figi a bay 25. Ann ale non. Ah ou ka di sa w vle. Donk, misye se yon nèg m grandi nan menm zòn avè l Vilaj Solidarite. Se yon nèg ki konn sipòte m nan tout sa m ap fè. Avan, m se te yon, jiskaprezan, m se yon mizisyen, men pa kont m vin chanje liy nan. Men ou tou dechu tou, ou se yon mizisyen dechu, Rabi. Ou ka di sa. No, it's ok, it's ok. E m pa yon mizisyen ki echwe paske m pa t janm gen entansyon pou m jwe mizik piblik. Men nan entertainer a, ou fann moun. M te toujou anvi jwe mizik pou pitit mwen. Pa egzanp, lè madanm mwen ap akouche pou m kenbe yon gita nan men m. Pou m ap jwe pou pitit lan ap soti anndan l. E sa k te rèv mwen. M pa t janm gen entansyon kòmsi pou m ap jwe mizik nan bal, nan klèb, nan night club, non. Sa pa t janm entansyon m. M te anvi kòmsi lè fèt manman m pou m chita sou tab lakay mwen, m ap jwe yon fredone yon ti melodi pou li. Donk kèlkepa, e mizik mizisyen ayisyen yo ap jwe yo, li pa t janm te rèv mwen. Pa kont, m se yon Ayisyen. Ou konprann? Donk kèlkepa, pou m onèt ansanm avè w, brother, anpil respè pou w pou sa w reprezante, men pa kont, ou se yon nèg kòmsi kominote a wè kòm non sèlman yon nèg ki echwe, e yon nèg tou, pa lage, pa fè sa. M ka ri bro, ou pa pale m ri. Ou menm pa pale sa. Nou se. Li vin felisite, ou vin felisite m, epi kounye a li. Talè. Non, men fò m felisite w. Bon Jewò, wi. Donk, ann ale byen rapid. Donk, e, ki jan w santi w pa rapò avèk ekspilsyon? Men ou pa kite m fin bay istwa tele a. M ap ba w kesyon an. Ki jan w santi w pa rapò avèk ekspilsyon televizyon Anacaona? M pa ko fin rive. Si w di m yo ekspilse m. Tele Anacaona. Enben sa vle di m pa byen pale ankò. Ann ale, ann ale. Ou kòmsi w pa bezwen konn bagay yo. Ann ale, Kounye a, di l nan sa l te ye, se ke biyè avyon pa sou kont mwen. Otèl pa sou kont mwen. Okontrè, menm televizyon an te sipoze menm, m te menm pwopoze l pou l t achte yon kay pou lè m pale pou fè Airbnb ladan l, paske m te gen yon pwojè a lon tèm pou avèk televizyon an. Men pa kont, lè gen kèk lòt ti bagay tou ki pa respekte, lè dènye bagay ki kou k ap tiye koukou a, se paske direktè a, m di l toujou minimòm yon semèn alavans, m di l li gentan konn dat la, kilè m ap vini, paske m toujou okipe bagay sa yo. Monchè, sa k vin tèrib la, se ke 2 jou avan, m di l sa plizyè fwa, plizyè fwa, 2 jou.